Cheri. Bonswa Doudou. Kijan w ye la? Bon m fini m ap mande pou cheri bon m pa jwenn ou. Menm mwen menm lè m t ap sòti a tou m t ap chache w m pa wè w, mwen m panse w ou kouche. M mande sèvant lan pou li di m non, ou te la ou fè kòmsi sòti, pa konn si travay wè travay. Bon pale nou gentan fin pale nou gentan pale la pa dat nou vin la non. Mwen byen ou konnen m nan m poze m. Ah ou gentan fè kè m kase, m di mari m pa konn sòti konsa, sa m pa di m ap sòti. M pa m te al regle deyò a. Ok chouchou, m trè kontan, m trè kontan wè w. Ok bebe. Yeah. Bon Fedna ou konnen map vini mezanmi ou lagel non konsa m rele w m di map vini. M manke ale ou pa janm la. M bliye m bliye ou konnen telefòn pa la m bliye si wap vin la wi. Pa dat m rive la non. Apre sa kòm ou ko pote w kòman lòt moun yo ye? Mwen anfòm madanm. Apre sa ou byen anfòm? Wi, jis mwen rive la lap mande pou ou pa jwenn ou. Oh m manke ale kouzen. Men men bous la wi map chache la m bliye. Oh sak pase cheri ou te kite bous ou? Wi m te bliye bous la la. Ok. Bay m konnen w pa. Oh cheri men bous la wi mwen bliye bous la wi. E wi men e sa map di, m di depi w wè bous ou rete la ou pap lwen. M bliye bous la mwen menm. M panse e pèdi bous la pèdi. M chache l nan. Depi lè l wè bous la la di li di ou pa lwen ou pa lwen. M ta prale wi kounya bous. Wi paske m konnen madanm mwen pa konn fè erè sa pou l pati pou l kite bous li dèyè. Men m manke ale se pa bous la m te wè la pou te di pou te di l pa lwen la m ta prale. E sa m konnen depi w wè bous madanm mwen la m konnen l pa lwen cheri. E pa de chache m chache bous la nan wout la. Ou pa bezwen di m piti. Bous ou yo tou. Ey, lè w gade ti kòb madanm mwen la, ti kòb li ta pral fè tout dijans yo tout andedan bous la. Ou konnen, nan e bous ki tout bagay moun kounya la. E sa m konnen pase menm kat li, tout bagay, tout pyès enpòtan yo ladan. Wi, tout pyès mwen ladan li. E pou sa m t ap chache l nan lari. Men an palan de sa kouzin ou vin bèl papa. Ou konnen pitit. Ki dlo w ap bwè konsa? Ou konnen n ap rele apre kò a nou. E kouzin k ap byen jere w konsa? Ah wi, wi, m fè tout efò pou madanm mwen. M konnen m pa renmen wè madanm mwen mache nan nenpòt fason nan lari a. Fedna vin bèl, li gwo. Do sa la bon. Tout sa m genyen pou madanm mwen yo ye. Do sa la bon. M pa fè lòt chemen kwochi avèk w. Ebyen kouzin m ap kite m pral bwè, m pral jwenn yon ti dlo anndan m bwè. Ebyen ou prale cheri. Ebyen kouzin m nan, ala Bondye tande. Ebyen m ap kite nou chita la wi, m pral fè ti dam nan ban m ti dlo la m bwè. Ebyen ok kouzin, ebyen ok, mwen pa gen pwoblèm. Anben ok. Anben ok madanm. Bon cheri men, tèt chaje menm. Ou gentan fè kè m kase, m rive la m pa jwenn ou, m pa gen pyès enfòmasyon. An palan de sa ou menm, kote w te ye ou menm? M pa t al lwen mon chè, ou wè m te abiye m t al legliz la. Aprè m sot legliz la epi m te gen ti zanmi m nan m te al kote pou m te ka tou preche l levanjil. Ou konprann, ou konnen sa e travay nou pou nou fè men Jezi nou fò nou preche tout kreyati mèt levanjil la. Ou konnen e pa tout kote m te ye, ou konnen m pa p fè chemen preche ansanm. Men w te sipoze di m anvan w ap sòti. Ok, bon, mwen pa pa retounen fè sa ankò mwen. Ou konnen m pa fè chemen preche, e nan pawòl Bondye m te ye. Ok, ok. Ou konnen. Ou gen kèk bagay ou pa achte? Wi, m te gen yon kòb nan sa m pa wè. Ebyen, bous la e la l te ye menm. Ay baby. Ok cheri. Oh. Non, bon m chache li. Baby, ou te al nan bous la mon amour? Non cheri, ou konnen m pa konn fè sa, sa pa Yon kòb mwen mete la m pa wè l. Non m pa t al ladan non, konnen lè m te rive a e kouzin mwen m te jwenn la avè sèvant lan, men ou konnen yonn nan bagay m pa janm konn fè w al chèche nan bous ou, si m bezwen yon bagay, m pa konn. Petèt e nan bous la m kite kòb la, petèt kòman m fè pa jwenn kòb la nan bous la? Kòman m fè pa jwenn kòb la nan bous la? Ebyen gade, chèche byen pou wè, chèche Kòman nou te vin jwenn nan? Kouzin mwen te la avè sèvant la, e te moun sa yo m te vin jwenn nan sèm. Wi. Cynthia! Merci. Vin m pale w mwen. Oh, madanm mwen mèt di moun mezanmi. Oh. Men non wi madam. M sòti m kite bous la la, m kite yon kòb la, mwen bliye bous la sou tab la. M vini m pa jwenn bous la nan, m pa jwenn kòb la nan bous la. Oh madam gen de bagay ou pa sipoze mande li sa map chache nan bous ou m fè travay nan kay la menm bous ou m pa mwen se pa mesye a ki te vin la li di oh apa bous la te la m di men men m sezi m di bon a bon m konn wal ansanm ak valiz la ansanm avèk bous la nan pran m di kwa gen kòm ou pa make yo tou Ou do bliye sa la, ou tou avèk ou al ansanm avèk yon lòt bagay sa m pa konnen madanm. Bagay sa ou pa sipoze poze li, se sa nan pa. Kòman non m kapab poze w li pou se te ou ki nan kay la? Non, si m ta fè ta wè ta pran mwen tire l mete nan lòt kote paske m pa pase la ditou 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 menm. E nan kosin nan m ye m ta pou fè tire m. Depi maten avan talè m te fin fè tout bagay mwen la, bagay konsa madanm m pa konnen. Men cheri, èske w asire vrèman ou te kite kòb la nan bous la? Wi mon amour, poutèt e bliye m bliye bous la la, poutèt e nan bous la senpleman mete kòb mwen. M pa konn mete bous mwen, kòb m lan sa, e la sa m konn mete. Bagay sa menm menm, m pa ka konprann li non. Paske ou di w pa w kite kòb ou la pou w chèche ou pa ka wè li, ki bagay mezanmi. Ebyen sa w ap fè la, w ap rele, kòm kouzin mwen te di l l al pran l poko ale. Kounya w ap rele l mande l sa pou wè. E li te la vre. M fin pale ansanm avè l, m pou l t ap voye dolè l lakay li visye a. Li, m al nan kosin nan, m al nan kosin nan wi. Li kite l la ansanm avèk tout bous la, e li pou vòlè kòb la la, bay menm menm non. Kot Andréine menm li menm? M pa konnen avan m te kite l la t ap pale bagay sa m pa konnen wi. An nou rele l, rele l pou nou ka pale. Andréine! Nou gen dwa mande l. Poutèt m pa ka kwè yon kòb kapab la pou l ta pèdi, e nou menm, e ou menm avèk Andréine. E li pou vòlè l, e li te kite l avèk bous la. M pa kwè Andréine ap pran kòb la. L ap vòlè l menm. Andréine! An nou rele l mande l, nou pa ka jistifye.